Bondye beni nou. Bondye pran swen nou. Raphaël depi Chili. Bondye beni w. Pastè Yvon depi Repiblik Dominikèn, Bondye beni w. Frè Gerritson, Bondye beni w. Chilo, Bondye beni w. Seranes, Bondye beni w. Nan lè sa a nou kontan, nou santi nou rejwi pou n di Bondye mèsi pou tout gras li e pou amou l, pou favè ke li te ban nou. San li nou pa t ap santi nou alèz. E san li tou, nou t ap tankou yon machin k ap kouri san limyè. Se sa k fè m ap toujou di chak moun, ann chèche konnen prezans Bondye. Nan lè sa a, nou vini avèk yon mo de pa pou ou ki pèmèt ke ou p ap pran nan zam, ki pèmèt ke ou p ap pran nan kout maji, ki pèmèt ke ou p ap pè moun, men k ap toujou fè w rete fèm, k ap toujou fè w pase yon moman nòmal. Se te Letènèl dèzame, Jezi Kris, Bondye kapab. Bondye beni w. Nou vin avèk yon mo pou ou. Bondye kapab. Lapè Bondye avè w. Nou vini avèk yon mo pou ou ki di Bondye kapab. E nou pral fè yon kout pye pou nou di w kisa Labib di dapre Efezyen 6 vèsè premye. Anpil moun konnen Efezyen 6 vèsè premye, li pale pou sèl ti anfan yo ki fenk fèt, ki gen ennan, ki gen dezan, ki gen twazan, ki gen katran, atake sizan, setan, atake douzan. Bondye beni w. Men pa bliye, Jezi vini avèk Efezyen 6, vèsè premye, pandan l ap pale avèk moun Korent yo. Li vin avè l, se pou nou menm lè kretyen. Se pou nou menm ki granmoun tou. Timoun yo sipoze obeyi avèk nou, avèk paran yo, avèk manman yo. Men pa bliye ou menm, ou bezwen pou timoun nan obeyi avèk ou, men ou menm ou pa vle obeyi avèk Bondye. Bondye beni w. Ebyen jodi a m ap fè w konprann, pa bliye ou s on timoun ou ye wi. Ou s on timoun lakay Bondye menm si w te gen 30 an, menm si w te gen 40 an, menm si w te gen 50 an, menm si w te gen 90 an. Pa bliye, ou s on timoun ou ye lakay Bondye. Ebyen aswè a, ebyen maten an, ebyen jodi a, m pa bezwen konnen ki lè l ye nan mond pa w la. M pa bezwen konnen ki jou l ye. Men sèl sa m ap di w, si ke ou pa t konnen se yon timoun ou ye devan Bondye, pou te obeyi avè l, ebyen jodi a m fè w konprann sa. Jodi a mwen di w sa, fache ou kontan mwen di w sa. Ou s on timoun, ou s on wòch pou Bondye voye w kote l vle. Menm jan ke timoun nan, lè ou menm ki paran l ou pale avè l, li pa tande w, ebyen ou menm, si lè Bondye pale avè w ou pa tande Bondye, li pa bon pou ou. Paske nenpòt timoun ki pa tande lè bon lè paran l pale avè l, ebyen li pa fè volonte Bondye. Li pa viv selon de volonte papa l ak manman l. Ebyen, se menm jan ou menm tou. Si lè Bondye pale avè w, si lè Bondye voye sèvitè a sèvant lan vin pale avè w pou repanti, pou kite sa w te konn ap fè a, ou toujou rete w ap fè l, ebyen pa bliye w ap viv nan dezobeyisans. Èske w te konnen sa? Si w pa t konnen sa, ebyen jodi a mwen m di w sa. Wi, timoun nan se yon timoun li ye fòk li obeyi w. Paske depi li pa obeyi w, li p ap eritye wayòm syèl la. Men pa bliye, pandan ke timoun nan ap obeyi w la, pandan ke timoun nan ap kontan avè w la, pinga chak jou pou w ap fè l bagay ki enposib, pinga chak maten pou w ap fè l bagay ki enposib. Paske Bondye fè nou konprann, timoun yo se byen manman ak papa yo ye, men timoun yo se pitit Bondye yo ye. Ebyen, si timoun yo se pitit Bondye, e ou menm pit kiyès ou ye? Pa bliye ou te pase timoun anvan ke ou rive granmoun. E m ap di w sa jiska no jou devan Bondye ou son timoun. Alelouya mèsi Senyè. Ou son timoun devan Letènèl dèzame paske lè ou malad, paske lè ou bezwen manje, paske lè ou bezwen yon madanm, paske lè ou bezwen yon byen, ou pa gen lòt moun ou di w bezwen l, se Letènèl dèzame ou di w bezwen l. Ou pa janm al met ajenou nan yon wòch, ou pa janm al mete ajenou nan pye dyab pou di ke ou bezwen l. E menm lè ke ou t al met ajenou, si Bondye pa bay pasay ou pa ka jwenn. Ebyen, jodi a, m ap di w sa, konprann pawòl Bondye. Mande Senyè a pou l fè w konprann pawòl li. Paske w ka fè senkan, dizan legliz, men w poko janm konprann prezans Bondye. Menm jan mwen m pa t konprann li an. Ebyen maten an, m ap di w sa, frè m, sè m, chèche konprann, chèche konnen pawòl Bondye. David t ap kouri pou Absalon, pitit pitit li. Lè David te ekri sòm sa a, se pa de ènmi ki te dèyè do l non. Bondye beni w. Se pa de ènmi ki te dèyè do l pou yon timoun. Men, li rele Bondye pou l pale avèk Dye. Poukisa l pa t rele dyab la pou l te pale avèk dyab la? Men li konnen se Letènèl dèzame ki è Dye, ki reyèl, ki sen. Ebyen, se li menm li te oblije rele. Li pa t rele lòt moun. Ebyen, maten an m ap di w sa, si manman w, fanmi w, frè w, sè w abandone w, pa bliye Senyè a la pou l ranmase w. Pa bay kras anyen enpòtan ke prezans Bondye. E se la m pral rete avèk nou. Pandan m pral reste avèk nou, m ap chante ti kantik sa pou ou. Mwen konnen se Bondye k pwisan. Mwen konnen se Bondye k kreye tout bagay. Mwen konnen se li k ban m pouvwa sou latè. Mwen konnen pou m vwayaje ak li. Mwen konnen se li pou m adore. Mwen konnen se li k ban m pouvwa sou latè. Mwen konnen Se li k fè m rich nan tout kote mwen ye. Menm si m pa gen lajan, menm si m pa gen bèl rad, mwen m gon bagay ki fè m rich. Menm si m pa gen mak machin, menm si m pa gen bèl oto, alelouya, mwen konnen se li menm ki fè m rich. M gen lapawòl Bondye nan mwen, tout sa m mande l li ban mwen. Mwen toujou desann mwen ba devan l. Mwen toujou obeyisans mwen devan l pou m moutre l mwen konnen se pechè, alelouya, pou m moutre l mwen konnen mwen se pechè. Kiyès mwen ye pou m pa desann ba devan li? Ki moun mwen ye pou m moute zepòl mwen devan li? Kiyès mwen ye pou m ap boude sou li? Mwen konnen se yon fan de Dye mwen ye. Mwen konnen se yon fan de Dye mwen ye. Lè m poukont mwen, ki moun ki konn vin ede mwen? Lè m pèdi fren, kiyès ki konn vin ede mwen? Lè m pèdi ekilib, s on sèl moun ki pran volan, se Letènèl dèzame. Lè m pèdi ekilib, ki moun ki konn vin pran volan? Se Letènèl dèzame. Mèsi Senyè. Rete avèk kantik sa, ke Bondye beni nou.